Ti sè, j'attendrai comme tout l'or. Tu sais que je t'aime. Granmoun sa pou l poko bwè kafe. Je t'aime beaucoup. Li pran kay la pou li. Tu sais. Oh! Sa k ap fèt la menm? Ey, ban m di w. La e lakay ou li ye ki fè w antre san frape a. Ma, nan fè timoun dezòd non, apa. Eh, eh. Kòman w ye? M sa gen yon move konsa menm. Pè Soso, yon bagay m ap chache m pa ka janm jwenn li. Yon bagay w ap chache ou pa janm ka jwenn li. Tankou kisa la menm? Bouboun, Pè Soso. Kisa? Bouboun. An bouboun w ap chache? Oh, ou pa konn chache monchè. Ou pa konn chache non. Si w ap chache bouboun, ou ta sipoze jwenn bouboun. Men ki kote ou chache bouboun menm? Nan kilòt, Pè Soso. Wi! Nan kilòt w ap chache bouboun? Wi. Enben, ba m di w byen. Si se nan kilòt w ap chache bouboun, ou t ap fè tout vi w ap chache bouboun, ou pa t ap ka jwenn li. Kote w konn jwenn li, Pè Soso? Dat bouboun pa ret nan kilòt ankò. E granmoun sa deraye. An m deraye, ou k deraye, tande. Ou k deraye. Dat bouboun pa ret nan kilòt ankò. Ki kote l rete, Pè Soso? Bon mwen. Bouboun. Se sou rezo sosyo w ap jwenn bouboun wi. Eh, gad on pawòl mesye. Bouboun sa fè lontan bouboun pa parèt nan kilòt ankò wi. Pa egzanp. Si w bezwen yon referans ki pi fasil pou jwenn bouboun, referans ki pi fasil la pou jwenn bouboun li pa lòt, al sou telefòn dyaspora yo. Merde!